Nickless, yo jwenn se 12yèm mwa a k ap bon. Sa vle di pou nou menm se desanm, men li rele Ada. Premye mwa yo se Nizan, Èske w wè kantite tan yon ènmi kite pase pou pou l pa fè kou rate? Sa vle di l tou fè manje a depi nan premye mwa, li pral dekouvri chodyè a nan 12yèm mwa. Se kòmsi se yon moun ki fè yon ve, li fè l depi nan 1, epi l di aprè tan mwa, aprè tan jou. Sa vle di gen moun ou wè k sòti k pa rantre, se pa jou a sa te la. Gen moun ou wè k antere jodi a, se pa jou a sa te la. Gen moun ou wè k malad, ki tonbe kriz jodi a, se pa jou a sa te la. Depi ane pase, sa te ekri. Depi nan premye mwa, sa te ekri. Depi nan dezyèm mwa, sa te ekri. Èske w konprann, mes bien-aimés? Enben, divinò a di, monchè, se 12yèm mwa a k ap bon, wi. Epi Aman di, enben, oke, pa gen pwoblèm. L ap tann 12yèm mwa. Epi w wè chak li kwaze avèk Madoche, li pa di anyen, paske l konn nan 12yèm mwa l ap koupe.